Medam e mesye, nou salye nou yon lòt fwa ankò. Jodi a nou kontan pou nou retounen ansanm avèk ou sou chanèl la. E nou di tout moun ki te poze nou kesyon pou videyo sa, jodi a nou pote repons pou yo. Deja nou konnen nèg telefòn nan li pa ba w eksplikasyon pou al fè, li fè devan w, li montre w kòman pou fè, li fè avan epi li mande w pou fè aprè l. Nou konnen sou dènye videyo nou te lage a, kote ke pou te kapab klone WhatsApp moun nan, kopye WhatsApp moun nan sou telefòn pa w la, gen anpil moun ki te pale nou ke yo te gen ti difikilte, spesyalman gen moun ki te fè nou konnen gen moun ki pa pre yo, yo te plis bezwen fòmil pou yo te kapab kopye WhatsApp moun nan ansanm avèk sèlman nimewo a, ke se pa sou sistèm nou te ba yo deja. Ebyen jodi a, nou pote l pou ou, men kesyon yo tèlman anpil, gen moun ki mande tou lòt videyo ki prèske gen awè ansanm avèk yo, men kòm nou konnen tan fè anpil defo, jodi a la nou ap fè yon brase mele, n ap wè kòman nou kapab mete tout bagay ansanm pou nou kapab fè fanatik nou yo plezi. Medam e mesye, bonswa. Pwomès se dèt. Jan nou te pwomèt tout moun ke n ap pote videyo pou yo, kòman yo kapab kopye WhatsApp mari yo, mennaj yo, zanmi yo, pitit yo, depandaman de moun yo vle kontwole, yo vle mete sou kontwòl la, san yo pa genyen telefòn nan nan men yo, jodi a nou pote yon premye trik pou yo. N ap fè ou konnen nou gen 17 fason ou kapab fè sa, men jodi a nou pote trik sa pou ou. Gen anpil fo aplikasyon sou entènèt ki di w yo kapab. Epi kou w rive yon kote pou finalize l, yo di w achte lisans, peye avèk kat de kredi w, 2 dola, 3 dola, al final, ou pa reyisi anyen. Jodi a, nou pral fè w fè konesans ansanm avèk yon mwayen ki si e nou pral fè l devan w, w ap wè ou menm pou al fè l tou. An nou ale. Ou prale nan Google Play Store, ou pral deskalga aplikasyon sa a. Aplikasyon sa a rele Parallel Space Lite. Gade l byen, men m mete foto l la pou nou wè l. Ou enstale l. N ap enstale li, n ape tann li telechaje. Pa bliye kòman aplikasyon sa a rele non, Parallel Space Lite. Konsa li rele, ok? Gras a Dye entènèt mwen gen li yon ti jan rapid, m wè li sanse fini enstale. N ap tann li fin mache, epi pou nou montre w kòman ou kapab kopye WhatsApp moun ou an avèk sèlman nimewo l. Li mache, kounye a li di pou nou ouvri, nou ouvri. Ok. Nou ouvri l. Kounye a lè nou ouvri l, l ap ban nou meni sa w ap gade a la, kontinye. Y ap mande nou pou kon aksepte tout kondisyon yo, nou kontinye ankò. Y ap mande nou èske ou vle pou app la reyalize tèl aksyon, tèl aksyon sou sistèm ou an. W ap di wi, nou dakò. Ok. Kounye a l ap travay. Ok. Se pa sèl WhatsApp aplikasyon sa kapab klone. San telefòn nan pa nan men w. Li kapab klone Facebook tou. Kounye a mande nou la pou nou kòmanse. Si nou wè pa nou make empezar, se paske telefòn mwen an espanyòl. Pa w la kapab kòmanse, make kòmanse oubyen si w an anglè, m pa konnen jan l kapab make. La yo ban nou 2 aplikasyon mwen gen sou telefòn mwen, si se yo m ta vle e klone. Yo ban nou Bit, yo ban nou Uber. Men se pa yo m vle klone. Pa bliye m te di nou, aplikasyon sa, se pa sèl WhatsApp li kapab klone. Nou prale anba. Anba ki di, Añadir en Parallel Space. Sa se ajoute an Parallel Space ki se non aplikasyon an. Bueno, nou menm depandaman de nan lang telefòn nou ye a, se sèl ekriti sa ki ekri anba, n ap sèlman seleksyone l. Yo mande nou si pou nou aksepte l toujou, nou aksepte l, nou prale. Kounye a yo ban nou yon lis de aplikasyon la ankò, Facebook, Messenger, èske yo nou vle klone. Se pa yo. Kòm se de WhatsApp nou vle, nou ale kote ki di Añadir apps la, e nou wè ti siy plis la, nou peze l. Epi l ap voye nou nan manman aplikasyon an. Kounye a nou wè yo vin ban nou tout aplikasyon telefòn nou genyen. Tankou pa m nan gen aplikasyon, gen Bib, ou wè l gen aplikasyon bank, gen alam. Kòm se WhatsApp la m bezwen, se de li nou vin pale, nou pran WhatsApp la. Epi lè m fin pran l, n ap wè ti V a ladan, epi m di l m ogmante l sou sistèm lan. Ok. Kounye a, yo mande nou èske nou vle mande WhatsApp, sou pèmi, kwèdèk, tout sa yo di nou aksepte. Nou aksepte. Yo di nou èske w vle pou app la reyalize tèl tranzaksyon pou ou, paske yo menm yo pa vle angaje yo tou. Se ou menm ki fè l. Nou ale. N ale, n ale, n ale, n ale. N ap tann aplikasyon an travay. N ap tann li. L ap ouvè. Ale, ale. Travay vit. Se yon aplikasyon ki trè bon. Trè, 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 trè bon. Aplikasyon sa trè bon anpil. Li pèmèt ou seleksyone WhatsApp moun nan san telefòn nan pa nan men w. Lè bon nou pa ja la, kòm se te pwòp WhatsApp nou, n ap kreye. Nou di aksepte. Nou ale. Kounye a la, yo mande nou pou nou antre nimewo telefòn moun lan. Alò, m ap fè l a telefòn madanm mwen. M antre nimewo telefòn madanm mwen, jan nou te wè l deja nan lòt videyo. 56. Ya. 56 82 24 82. M antre nimewo telefòn madanm mwen. M fè le suivant. Men, sa ki vin pase la, yo mande nou si nimewo a bon ankò. M di, a, m di wi, li bon, m dakò. Oubyen èske ou vle modifye l? Kounye a yo ban nou pou nou antre yon kòd. Men ou menm, premye kòd yo ba l mande w pou w antre a kounye a la, kòd la ap vini sou telefòn moun w ap kopye WhatsApp la. Kounye a pou pran kòd la nan men l, gon trik ou kapab mete. Ou kapab di moun nan m gon kont Gmail m ap kreye, e m kreye twòp kont Gmail a telefòn mwen, paske mesaj k ap vin jwenn li an p ap di se WhatsApp. Ok? E m ap itilize telefòn ou an cheri, e voye nimewo a ban mwen. Alò se fanm nou ye, se gason nou ye, nou kapab e bay yon mètdam kanmenm. M gentan konnen nou konn tout sa nou te kapab di. Ok? Nou chache yon trik, nou chache yon trik. Si telefòn moun, si nou vle nou gen dwa di moun nan, m ap fè yo rele w pou yo ba w yon kòd. Si w vle ou nan di moun nan, m ap voye yon SMS, ou a wè sa l, ou a pran nimewo a ban mwen. Ou gen dwa ba l nenpòt pawòl. Mwen gen lòt mwayen tou sou sistèm lan, kesyon pa bezwen mande moun nan ki kòd yo voye a, m ap fè w fè l. Rete branche, n ap vini. Kounye a mwen menm, m di m ap fè yo rele l. M fè chwa rele a. Men nenpòt moun tou te gen dwa fè chwa yon lòt bagay tou ki pa rele a tou. Ok? M vle tout moun mete yo la ansanm avèk mwen pou yo gade sa k ap pase a. Ok? M vle tout moun mete yo la ansanm avèk mwen pou yo gade sa k ap pase a. Kòd pa m lan, li vini la se 9 02 150. Ok, m antre l, kounye a m verifye l. Yo di m kòd mwen antre a, li pa bon. Genlè m mal gade l, mwen mande apèl la pito. Mande apèl la pito. N ap swiv. Yo deja rele mwen la. Alo? 2, 4, 0. M antre kòd la la. La, y ap mande w si w vle mande permiso, conceder permiso. Nan permiso a, kounye a, w te gen dwa mande pou kòd la vin jwenn ou sou email ou, pou la vin jwenn ou sou telefòn moun lan. Kounye a, mwen menm kòm se sou telefòn mwen m vle l vini, m ale m di omite l. Kòm si m t ap kreye yon WhatsApp nòmal. Ok? Ebyen, men WhatsApp moun lan tou monte, men pwofil moun nan monte la wi. Si m ta montre w telefòn sa, mwen kopye WhatsApp la sou li a, se li menm ki sou pwofil la. Gade la, m pral montre w telefòn nan. W ap wè se li menm ki sou pwofil la. Gade la, gade, gade. Kote a la, m ap montre w telefòn nan. Se li menm ki sou pwofil la. Sa k ka parèt pi difisil pou nou, se lè kòd la vin sou telefòn moun nan pou nou bay moun nan yon may, pou nou fè l ban nou kòd la. Pa bliye kòd la pati se kòd WhatsApp ki vin jwenn li, se yon nimewo entènasyonal. Nou remèsye tout moun ki te swiv videyo sa ansanm avèk nou. Nou ankouraje w abòne sou chanèl la. Si w fè sa deja, envite de twa lòt zanmi w patisipe ansanm avèk nou.